E pa vwa Sofia m tande la? An m antre. Li genlè gentan vini. Madam, m pa konn, bon, ou pa ka ap rele sou mwen, paske... Oh! Oh! Hey! Gade Limena! Limena! E pa bebe a e lanmou li te ye, kòman l ye la? Pitit sa gen, m tande w ap pale anpil, m tande yo a pitit, m ta bebe a. M vin la, m vin jwenn l ap kriye. Konsa ou se pa on jeyan lakay ou? Ou pa wè kòman w ye kwè dòmi m jwenn li ap dòmi la m pa t veye kay la mwen la m vini m wè pitit la kè m kase. Ah non pitit, m konnen. Bebe a la. Ah bebe a nan men w? Sa l genyen l dòmi konsa pitit? Ah ou konnen, ou konnen, ou konnen ti men manman l dous. M gen anvan m pati m benyen l, m poudre li, m mete ti rad ti bagay sou li. E sa m wè wi, m wè se lòt imaj, m wè timoun nan byen gwo. Ou konnen pitit, ou konnen. E mwen konsidere kòm pitit mwen, m sèvi avèl tankou pitit mwen. E m ap byen viv avèl. E trè byento tou mari m gen pou m. Konnen e sèl mari m k ap ba w yon ti pwoblèm. Ann al chita nan salon an non. Eh, madanm, m ka poze w yon kesyon? Ah, fout kite vye tenten nan. Sa toujou yon kesyon. Ou poko met gason sa deyò toujou? Ou toujou ap poze kesyon. An, ann ale, ann ale. Men m ka pale, m gen bouch m ka pale menm jan ak tout moun. Eh, ah, kounya la. Wè, lè m fin pale avè w la. M vin la, li pa di m anyen, menm dlo l pa ofri m non. Men, fè kòmsi m pa moun. Lè Laura, lè. E mari m wi fè soumoun konsa isit la pitit. Jeyan sa gon soumoun non. Tout sa e mari m ki bal pye isit la. M pa di w menm sou salon m li vin chita avè l. Premye jeran m wè k soumoun nan eta sa. Ebyen pitit li sanlè met kilòt ou wi. Li sanlè met kilòt ou. Misye twò, twò, twò abitye a moun. Chita, chita pitit, chita. Bon m al met bebe a kouche. An ou pral mete l kouche? Ay. Atansyon avèk ti pwens mwen mwen. Pase pitit. An yon ti pwens ou gen la. M tèlman renmen pitit sa pitit anfen. Anwey. E baw. Sa l panse? Kisa l panse? Pitit plan m ap fè. Bebe sa nan fyèl ou pou l pase. Nan tou non wè ou pat chire pye w ou pral chire pye w. Ou pral chire langèt ou pou w fè pitit. Mwen menm ki di w sa. Woy! Woy! Retire linèt mwen. Kot valiz mwen an? Soso! Oh dat sa, sa w gen ou lòlòz, ou lòlòz kò w konsa avèk pitit sa. Pitit la, pitit makaron, tèlman renmen pitit sa fò m ba l bon afeksyon pitit. E bo m t ap bo l la pitit. E bo. Enben li bon wi pitit, di m non. Ban m nouvèl ou non, kòman w ye menm? Ah ou konnen nou la n ap lite, wè ou konnen fò m vin wè w. Ase menm ke w te repouse m tankou chen, fò m vin wè w. Enben m byen kontan wi, m byen kontan w vin wè m pitit. Ou vrèman bèl. Limena, limena nèt. E m wè w vrèman bèl tou. Mari w sou kè. Oh oh pitit. Nou gen lontan nou pa wè wi depi lè aksyon nou te fin fè bebe a mwen m pa janm wè w pitit. Ah. Oh oh, gad kòman ou vin anfòm. Ou konnen pitit, bon m te kapab di w, depi lè w te pouse m, ou te di m konsa wi, al lakay mwen, al lakay mwen sa. Ebyen, m pa t ap di w sa non, kòz jan w te fè a. M sezi wi. Pitit on pwoblèm m genyen la ki fè m vin lakay ou wi. Ki pwoblèm ou genyen pitit? Ah ou konnen ke mèt kay la kote m te ye a, ou konnen yo te revoke m nan travay la, m pa gen kòb non pou m kapab anfèmen kay la, kounye a mèt kay la vin mande kòb lan, se sa ki te koz sa. Ki pwoblèm ou gen la menm pitit? Oh kot pousyè sa yo soti? Oh oh. Men madanm. Alessandro. Limena, e pwòpte m ap fè Alessandro, Alessandro, ou wè m ap pale, Alessandro. E konsa ou resevwa moun lakay ou? Non, non, non. Gade yon pwoblèm. Ebyen, men se. Alessandro, wè m ap pale, cheri, ou pa ka vin fè gwo gwosè yon te sa avèk zanmi m, ap pale avèk zanmi m pou fè gwosè bagay sa. Sa k pase w menm? Bon madanm, ou ke ou di m pa fè pwòpte, m ap fè pwòpte, w ap voye m ankò met sou li. Men pandan m vin lakay ou a misye ap fè pwòpte a? Ebyen ou konnen fò l fè pwòpte, ann al chita yon lòt kote pou n al koze, pou n al pale pitit. Mezanmi oh Jezi Bondye m konnen ou konn fè mirak fèm kwaze yon moun sou chemen m ki ka ban m yon esplikasyon ki ka mete ki ka ede m paske m santi m bouke men l fin nan nwit depi maten m nan lari menm manje m pa manje fèm kwaze yon bon pwochen nan wout la non Senyè m santi m pa kapab ankò m santi m dekouraje wi. Men de medam m wè de medam la m pral goute kote yo kanmenm m pral goute kote yo m mande yon ti enfòmasyon paske m sa m pa jwenn anyen kote. medam, bonswa, kòman nou ye? Bonswa, nou anfòm. Ah, m byen, m pa byen. Medam, yon ti enfòmasyon m ap mande nou, kòm m wè nou kanpe la, nou wè nou nan zòn nan tou, nan zòn nan, men sa m ap pale nou an li pase nan zòn nan. Mwen ka gen yon ti enfòmasyon m ap mande nou silvouplè. Mwen gon bebe, mwen gen mari mwen, m gon ti pwoblèm avè l, kounya m gen bebe a, m te sòti, m kite pitit la avè l, lè m vini m pa jwenn pitit la. M mande l pitit la, l pa ka di m kote l fè a pitit la, m pa ka jwenn li. Depi maten m nan lari, m ap chache pitit la, ou konn depi lè yon fanm fè pitit li, li pa ka pale ankò, menm manje m pa mande l manje. Sa pitit la, fi ou gason? On ti gason. Pou li pitit la? Wi pitit li. M nan ti avè l, pitit la m pa konn si e bay li bay yon lòt fi oubyen si e vann li vann, m pa konn sa l va fè. M pa kwè, si e te vann li te vann, m pa kwè l ap gen kè pou l vann pwòp pitit. Bon li pa ka di m kote, li pa vle di m sa l fè avè l. Si se jete oubyen se jete. Li ka sere l pou l fè pou l fè mechanste. Konnen nou pa konnen. Depi maten. Epi nou pa tande bagay sa sou katye a non? Wi nan zòn nan, nan zòn nan sa pase. Premye moun ki di sa. Nou pa konn, nou pa pran okenn enfòmasyon, nou pa tande okenn bebe. Nou pa tande madanm, nou pa tande. Menm lè nou ta tande yon bebe kriye, nou pa t ap janm konn si e son pitit. Si e pitit pa w la, paske gen plizyè moun ki sou katye a. Fò nou te tande sa oparavan, si nou te tande yon bebe kriye, nou te ka di w ki bò, men nou pa prete atansyon a sa, paske nou pa janm tande sa pale sou katye a. Nou pa ka ba w konsa, si nou pa fè dòmi, nou pa M pa nan kach non. M santi doulè paske doulè yon manman pa dous menm si mwen m poko gen men m wè tout kòman yon manman santi yo men nou pa tande sa. Si m te tande sa nou t ap pote atansyon si m ta si m te tande bebe men domaj e premye moun ki te ki di nou sa. Ok mèsi kanmenm pou atansyon paske men non demwazèl la m t ap mande l enfòmasyon jan nou reponn mwen demwazèl la voye mwen anlè. Bondye voye mwen anlè l voye mwen anlè. E pa tout nan nan lari a e chèche y ap chache yo madanm. Li voye mwen anlè li voye mwen anlè li pa trap mwen se m ki tonbe sou kou. Mwen m di nou mèsi kanmenm pandan nou nan zòn nan. Pa dekouraje madanm kontinye chèche Bondye ap fè w jwenn li. Wi. Ebyen an al ou konnen fò jeran fè travay tout la ou konprann an al chita an al nan chanm nan an al pale nan chanm nan pitit ou konnen chanm mwen se chanm ou vin non. Antouka ou gen bon jeran. Valiz mwen an la a di mwen kote m te met valiz mwen m pa wè l. Linèt mwen la. Non li pa gen. Jan w ye la, jan w wè linèt sa m achte 100 dola ameriken. Non li pa gen defo sa. Menm si w tande li bagay li pa gen defo. Wi limena. Alò pou limena, limena panse konnen m ta fè pwòpte vre. M ta fè pwòpte, enben ap konn jòy. Wè, pou limena sa ret anndan, e sou fyèl mwen pou li pase. Paske, ke m ta kite ret anndan, m ta tounen yon grenn tik nan dèyè l, pou li pa ret anndan paske mwen m p ap asepte. Paske jan m wè limena sa vin la, limena soti pou li bat mwen. M gen pou m mande patwon an si se li ki fè limena sa vin la pou li bat mwen. Men pou limena vin la, m p ap ba w manti, gade, wè mwen menm, M pa fè sèman. Papa m pran m de pye devan e sou fyèl mwen pou limena pase li pa ka vin ret la non jamè li pa kapab. Li genlè panse m t ap fè pwòpte vre. W ap konn jòy. W ap konnen m t ap fè pwòpte. Nan bouda w mwen ye. E nèg la li bal pye sou mwen konsa pitit. M tande wi, kabann ou ah. Kounya la vin fè bri nan tèt timoun nan la. Bon zògèy mwen met nan fouk mwen pitit. Ah men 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 limena mezanmi fanm ou hey. Ou limena pitit. Sandal mwen sandal mwen pa bay wi pitit ah. Mete sandal la sou kabann nan wi. Pa gen pwoblèm ma sè. Antouka pitit. Kounya la Soso dim non. Pitit, humm, kòm ou tap dim talè a ke ou te byen bezwen m, e sa bon ou brase bouda w sou kabann sa konsa? Timoun nan ki fè, oh, ou poko ouvè langèt ou pou fè yon pidi depi lè fin ou, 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 Pa pale bagay betiz sa la pitit kote ye, wap fè pitit mwen maledve wi. Oh, oh, e bon. Sak pase w la Nora? Epa Nora vin chanje kounya? Bon ou poko ouvè langèt ou vre pou fè pitit kounya, pitit sa k nan men w la vle di e pou ou l ye? Ou ko ouvè langèt ou pou fè pitit? Kay pitit mwen ye cheri, jan w wè l la cheri se yon ti prens li ye mwen. Ou wè bon, bon aprè aprè di m te byen bezwen w tou wi, pou m te ka pale. Ou konnen sa. Avan m mache vin lakay ou e mwen k sanwont. Ou konnen sa k te pase lòt jou a. M te reflechi sou sa mwen pa t dwe di w ale al lakay ou. M wè w te fache, m wè w te ale. Ebyen pitit, mande w eskiz pitit paske pou sa ou konnen zanmi nou ye. Lè m vin reflechi m wè m pa t dwe di w sa. Ebyen ou konnen zanmi, ou konnen ou konnen mwen bon zanmi m ye cheri. Wi depi lontan. Bon zanmi, ou konnen nou menm nou pap jwe a sa depi w yon moun ou gen zanmi w, li fè w yon bagay mache vin sou li pou. Pou w wè ke li pa menm jan ansanm avè w, ou pa konnen kiyès ki èdmi w. Moun ki èdmi w, se moun ki èdmi w pitit. Li pa ka zanmi w non, mwen menm m pa èdmi w, m pa yon èdmi pou ou, se zanmi w m ye, m pa ka pa vin sou ou bebe an. Enben pitit mwen di m ou vin di m yon bagay, di m non, sa w genyen menm? Ah pitit pwoblèm. Ki pwoblèm ou gen sè? Pwoblèm pitit, ou konnen kay kote m te ye a. Kay kote m te ye a, yo mete m deyò wi. Oh! Wi. Epi banm diw non madanm, sa w panse si w ta kite nimewo nan men nou oubyen pou nou ta fè sa pou ou men jan w wè nou an e tou, jan w wè nou kanpe la tou nou pa sou anyen, fò w ta met yon ti bagay nan men nou pou nou ka rive jere sa, pou nou rive chèche. Mwen menm san pwoblèm. Mwen son moun wè pou pitit mwen la, m prè a tou. Menm tèt mwen si m gen pou m bay, m ap bay paske se pitit mwen. Se yon sèl lòt grenn mwen gen, m pa gen de, m pa gen twa, m pa konn si Bondye ap ban m yon lòt ankò. Sa vle di fè m pou nenpòt sa m jwenn pou m fè, m ap fè l pou m jwenn pitit mwen. Sa vle di m pa gen pwoblèm. M ap ba nou kontak mwen. Sa vle di nenpòt sa nou mande w. M prè depi nou ban m, depi nou jwenn timoun nan pou mwen, nenpòt sa nou mande m nan, nenpòt sòm kòb nou mande m nan, m prè pou m bay. Pa gen pwoblèm, depi w konnen w ap Kenbe mo, paske nou renmen konsa nou sèvi. Konsa nou fonksyone. Nou prè pou n bay tout Nou wè vizaj mwen, nou wè pa fwa vizaj yon moun k ap bay manti. Sa vle di m prè se yon pitit mwen, e pitit mwen li. Sa vle di m pa ka renmen lajan, m pa ka renmen byen materyèl ke pitit mwen an. Sa vle di si m te renmen byen materyèl. Met nimewo w pou la. Non m se Manou. Manou. Non pa m se Andou. Non m nan se Astou. Nenpòt enfòmasyon nou jwenn, chèche ap depi nou jwenn timoun nan, nenpòt sòm nou mande. Son non m pa konn si telefòn mwen pa li pa anlè. Nenpòt sòm nou mande, nenpòt sa nou mande nou prè. Senpleman ban m bon rezilta. Dakò. Mèsi anpil wi. Dakò, pa gen pwoblèm. Mwen remèsye pou tou. Dakò. M ale. A la pwochèn. Dakò. Gen moun ki gen pwoblèm ba, wè jan n ap peye pwoblèm nou la, gen moun ki gen plis pwoblèm pase. Gen moun ki gen pwoblèm pase nou tande. Nou panse pwoblèm pa nou te pi Kè m fè m mal pou dam nan wi, yon timoun. E sitou l rankontre m pa konn si se yon gason oubyen yon fanm, yon manman lagwèzyè oubyen yon papa lagwèzyè. Yo mache ak tout nè yo nan lari a wi. Genlè y ap di m grangou sa genlè pi mal. Gen moun ki pi mal pase yon lòt pitit. Yo mache ak tout nè. Sa fè m mal, sa touche m wi. Ou ta wè kòman sa touche m. Mwen m pa ka di l m ap fè l pou li gratis paske m pa ka pèdi tan m pou m chache byen pou m manje pou m manje, pou m ede chache pitit gratis. Lè fini y ap frape pòt mwen. Ou pa gen ni foto timoun, ou pa konn ni kijan timoun. N ap mande l enfòmasyon, lè nou fini n ap mande l enfòmasyon, lè m fin rele l. Ou konnen kounye a m santi l sou cho. M konn sa. Dam nan e nan pwoblèm li ye wi, e pa bay l ap mache fè kado lajan, e nan pwoblèm li ye. Nou nan pwoblèm tou wi, nou ka ede l. Bon pa gen, bon pa gen mari sou Laura. Ou pa gen anyen, a kisa wap peye kay sa? Mwen menm m pap travay. Pitit men ou pap travay men wap fè fason. Mwen m pa bezwen prete pitit. Ebyen di m non. Si menm ke m te gen mari, kòm m pa gen mari pitit, bon se ou k zanmi m, se ou k pou ede m pitit. M pa ka al leve gason yo nan Brezil met sou vant mwen pou m peye kay. Men nan ki fason pou m ede w la pitit? Di m non nan ki fason? Ah pitit, an. M bezwen, m bezwen, m bezwen yon ti kote pou m rete. Kot mari w menm? Hey, pitit, ou konnen e pa mwen ki la sèl, ou konnen m gen mari. Men ou konnen fò m ta di mari m sa anvan wi, Laura, paske ou konnen mesye a, se li menm ki peye kay la, ou konnen m p ap travay. Se mari m nan pou m mande, mande sa pou ou wi. Oh, on ti kote m mande w wap di m konsa yo bagay mari. Non, ou konnen m pa sou kont mwen cheri, ou konnen m pap travay mari m ki. Epi wap pale a mari w la, pase men sou mari w la aswè a ba l on bon bon on bon bat chat aswè a pou l kapab di w wi, paske ou pa ka kite m nan lari, se zanmi w m ye, yo mete m deyò se lakay ou pou m vini, sa k fè m vin la. Men antoulèka ou konnen tout sa m di mari m li dakò, se on nèg li vrèman renmen m, Se mari m li ye, n ap viv byen. Tout sa m di l, li dakò. Kounye a la, ki non w bay pitit la la? Ou gentan fè akdenesans pou li? M prèske fè akdenesans li ap prepare la wi. Oh, m ba pitit mwen bèl non. Ki non? Ou konnen m pa ka pa ba pitit mwen bèl non. Kijan l rele? Men sa w bezwen nan non pitit sa konsa la? Oh oh! Fòm konnen non pitit la tou oh oh bon ou jwenn yon timoun ou gen ou di m ou gentan ba l akdenesans ou ba li non oh e pa zanmi nou ye ankò? Oh oh! He he! Antouka bon di m di kijan pitit ou a rele pitit? Ou pa ban m fiyèl? Ou bezwen fiyèl la? Ou gentan bay moun fiyèl? M pa bezwen fiyèl! E sa m konnen li menm. Fiyèl. Kounye a la menm, fin ansanm avè m, fin konkli ansanm avè m nan pou m ka fin, Enben, m pa gen pwoblèm non. Tout sa m di mari m, mari m ap dakò avè m. Tou senpleman, m pa gen pwoblèm, ou mèt ou di w ap fè kèlke jou la, ou mèt fè kèlke jou la. M p ap fè kèlke jou la non, Sofia. M vin la, m di w yo mete m deyò nan kay kote m te ye a. Si w ap ban m yon ti kote pou m rete, di m w ap ban m yon ti kote pou m rete. Enben, m pa gen pwoblèm non, m gon chanm la, yon chanm vizit, w ap dòmi ladan l, ala, ou konprann? Enben, lè w wè zanmi m ou ye, m pa ka rejte w, m pa ka jete w pitit. Fò m ka ranmase w. Enben, oke. E menm jan si yon lòt, si m te gen yon pwoblèm nan tou, ou pa t ap ka kite m nan lari. E sa l ye wi. Enben, m byen kontan wi. Mwen m pa nan trèt avè w non, m zanmi avè w, m zanmi avè w ak tout kè m. M pa nan trèt avè w. E wi, oh, ni mwen menm tou pitit, m pa nan trèt ansanm avè w. Oh, pou m ta gon zanmi m pou m ta trèt li, oh, non, pa gen bagay sa yo. Zanmi se yon zanmi, ou konn sa k yon zanmi? Se yon zanmi ou konnen ke depi w moun nan ou konnen l zanmi w, l zanmi w ak tout li menm pitit. M zanmi w, bon bon zanmi w konnen. Bon bon zanmi w konnen an pitit. M konn sa pitit, m konn sa depi piti nou zanmi jiska prezan. Nou toujou kenbe ami an wi pitit. Ebyen kòm jan m di w la, lè mesye a vini m ap pale avè l ou mèt layite kò w nan kay la ou mèt bay kay pou ou, kay pou ou. Men ou pa nan diskisyon a jeran non, m wè nou, m wè l kòmanse yon ti jan avè w, m pa konn si e tèt ou l pa renmen se fòm tèt ou, si w pa, si w lè w te vini an, si w te mal jere l, si w te mal pale avè l, m pa konnen, ou konprann. Men ou konnen se jeran l ye, men m pa di w twò rantre sou li non, konnen jeran l ye, ba l limit jeran l. Paske yon nèg ki sou moun li ye isit la, l p ap fè travay li byen lè w wè m ap rele l fè travay, mari m toujou la, mari m e bon zanmi mari m li ye. Menm si w wè l ap pale a mari m, fè kòmsi w pa wè l. Ey bat pou yo pa nan 2 6 kole nan ansanm avè w nan kay la la depi w wè mari w ap bay jeran pye sou ou li nan 6 kole wi gad gad depi w wè leswa fò foure dwèt ou pou w wè wi Ou wè mari m? Pitit. Ou pa konn se pa nou menm Bondye met sou wout ki pou ede nou, ou pa konn se pa nan sitiyasyon nou ye a Bondye vle retire nou tou ki fè l voye dam nan vin mande nou enfòmasyon pou nou. Antouka kòm nou N ap pran ti kòb nan men l paske nou pa genyen, nou pa ka pèdi tan lè pou nou ta kite lòt aktivite pou nou ede l chèche timoun nan. N ap pran ti kòb nan men nou pa pral takse l twò wo ke sa. Non, non, non. L avè nou fanm epi tout fanm. Men n ap vin ap takse l la. N ale manman, n ap ale pita. Ok, pa gen pwoblèm non. W ap klere grangou la. Sa fè m pa. Tèt chaje. Antouka pitit m byen kontan dèske w resevwa m wi. Men m pa ka m pa ka pa resevwa w Laura. M pa t ko pote m chanm nan. Oh Alexandro w ap antre w pa menm fwape menm konsa konsa m te ba w m ba w lòd antre nan chanm mwen. Men madanm m pa t ko pote chanm nan. Bon w pa konn si m pa sou tenis si m pa met rad sou mwen. Sa limena sa gen la menm. Madam, bon m pwòpte chanm nan. Men pwòp. Ale, lè m mare l w vin pwòpte chanm nan. Madam, fè limena a soti. Kòm magi m tande w di limena sa vin ret la. Menm ke se jeran m ye, si w fè l pase epi ret la, m tou di sa. M ap pwòpte kay la se. Men Sony pran kay la. Pase patwon an, patwon an. Bon men m ap nonmen non Sony. Ou pa konn ti gason ki te avè m nan? Patwon an se yon, patwon an se yon bon moun. Ah pitit, m ale tande, se mwen. Li fou. Li pa byen nan tèt li non. Li genlè pa konn kiyès li ye non Dora. Pito Ah kot gason an kot e nan nonm mwen li ye? E pa nonm mwen non gason an ye. Bay jeran gade eta gade gade. Ou genlè pa bal dlo poul benyen tou non li manke benyen. Wouch! Pito ale. Pase mwen menm, mwen menm, m sou fyèl mwen, mwen menm m sou fyèl mwen pase w. Sofia, bon m di w, fò w ba l deyodoran wi. M ap pale patwon an tou wi, sou fyèl mwen pase w ret la, m di w sa jodi a, sou fyèl mwen, sou fyèl mwen w ap pase. Mezanmi, mezanmi, mezanmi. Sou fyèl mwen. Mezanmi, gade ti gason an, gade kòman l fè m wont devan zanmi m nan. Madam, madam, m ap. Pa pale avè m non! Madam, pa pale avè m. Ou fè m sezi. Se moun mwen ye, madam, se moun mwen ye. Non, ou fè m sezi, Alessandro. M pa ka pale a Laura la zanmi m, m zanmi avè l depi timoun hein. Ey madam, Chérie. M pa wè valiz mwen an non silteplè mande jeran w lan m pa konnen si e jeran baryè ou genyen la oswa si e jeran kap lave kilòt ou yo. Bon madam sa avèw map travay patwon an. M pa bezwen tande pawòl ou m di w soti al pou al pwòpte chanm nan mwen m gon dòmi nan je m la. Sa vle di ou paka. Ou pa tande m pale a pale avèw. E sou moun sa wi. Maledve. Monchè m santi m fatige m sot mache. M fatige. Woy. Laura pa byen tande pitit la. M twò di mal. menm ye sa k rele òdinatè. Kòb la fin ret la, m ta swete gen bon. Bon, di m sa.